Jodi a m vrèman strese e m vrèman boulvèse. Pou ki rezon? E yo fè konnen te gen yon avyon ki te soti Brezil pou antre Ayiti, pou l te tounen o Brezil ankò, sa vle di te gen vòl Ayiti-Brezil. Men yo fè konnen ke vòl sa li anile paske ke li pap ka fèt ankò. Pou ki rezon? Paske avyon sa resevwa bal. Bon, depi nan tan pase yo guys, m pa konn kilè ou menm ou te gentan vini. Se pa yon bagay ki te janm fasil pou Ayisyen antre nan peyi Brezil. Nan sans ke m ap di w la, pase OIM te toujou ap bay ti defo. Ou konn al a tout papye w legal, tout papye w byen sèten, pou w rive, yo di bòt e sa mal ekri, sa mal ekri, sa mal ekri. Ou imajine w, ou menm k ap soufri lontan pou w antre nan peyi sa, e ou apwouve viza w tonbe, epi jou sa ke ou menm ou pral moute avyon sa pou tande yo di w, dezole mesye, dezole la madam, vòl sa pap ka fèt jodi a, paske avyon sa resevwa bal. Yow! Ou menm anplas ou tou resevwa bal paw la, paske ou pa konn ki mizè, ki kout bal, ki bandi, ki sesi, ki moun ou pase pou rive nan èpòt sa. Epi aktyèlman ke w rive nan èpòt sa, yo di w, mesye dezole nou pap ka vwayaje jodi a. Bon, ou menm ou tou resevwa bal paw la sou le chan. Paske li pa janm fasil nan tan sa yo. M kwè depi 2019 atè 2026 la, se peyi a se pi mal l ap vin pi mal. Ou konprann? A vle di, ou menm ki te pase yon pakèt mizè, yon pakèt moute desann, epi nan jou sa, ou santi w ke w delivre, ou santi Bondye pase avè w, epi nan moman sa yo di, nou pap ka de. Yo! Yo, mwen menm, m pa konn ou menm nan ki ane w te vini. Mwen menm, pou m te vin isi a, e pa t yon bagay ki te fasil. Kout bal fè mikalaw. Bandi kanpe machin, bandi pran machin. Epi, Bondye pase avè m la. Imajine w ou menm ki ta nan pozisyon sa, ke moun sa yo retwouve yo jodi a, ke tout moun fin dispoze, epi w tande yo di bòt, yo pap kapab. Pandan w ap gade avyon an ateri devan je w, ou tande yo di avyon sa pap ka vole ankò. Mesye! Wè avyon an ta ka pran on bal oubyen de bal, ou menm ou pran nenpòt 4, 5 bal sou lechan. Paske ou santi w soufri twòp, ou santi w pran kout bal twòp pou w rive la, epi nan moman sa, yo di w ke w pap ka vole. Mezanmi, jiskilè ke n ap gon peyi? Ou imajine w kisa ki pral gen nan jou w lan? Paske depi avyon Brezil kòmanse pran bal, yo pral fèmen vòl sa yo pou kèlke tan. Imajine w. Imajine w. Èske nou konn kisa sa pral fè? Èske nou konn ki konsekans sa pral gen sou nou menm la kounye a? Ki gen papye nou nan men nou, ki gen viza nou nan men nou, e nou pa ka jwenn avyon ki pou al pran moun Ayiti mennen isi a. Yo, m twouve sa biza anpil, m twouve sa, paske yo te ka tire sou tout lòt avyon, men kite ti Brezil la. Yo, yo te ka mèt ap tire sou tout avyon, men ti Brezil la pa t sipoze fè sa. Paske se sèl peyi ki kanpe ansanm avèk nou la. Ok, bon, sa vrèman fè m mal. E moun sa yo pa konn pou ki lè yo la, ki pou dat, ki pou jou. Se sa moun sa yo la. Otèl, otèl Ayiti pral manje kòb moun sa yo pa ka al nan moman la. Paske moun sa yo pa gen rele, yo pa gen reponn nan moman sa. Pou kite andeyò pou monte nan kapital sa, epi lè w rive se kout kouto sa ou pran, se grenn bal sa w pran, m garanti w moun sa yo pa konn ki dans yo ap danse aktyèlman la.